Selon Rod Joseph, Ayiti gen on pwobabilite pou l gen 3 lòt liy ayeryèn ki pral vole sou sòl sa. Bòn nouvèl se ke konpayi ki kenbe a an otaj ki ta renmen pou ke se sèl li ki chè mèt chè metrès, jan yo di l la nan pwovèb la, li pral pran on bon kou. Aba, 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 aba tout konpayi sa yo ki kenbe Ayiti an otaj, aba tout moun sa yo. Enben Ayiti gon pwobilite pou li gen 3 lòt liy ayeryèn ki pral foule sòl sa, ki pral vin sou sòl sa, selon kòmandan, selon kòmandan Rod Joseph. An nou fè on ti tande ansanm avè m. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, paske, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, paske, ban m di nou yon bagay, ou wè lavi sa a, se batay pou sa ou kwè, epi rete konsistan. E m gen bòn nouvèl maten an, sou nou fè anpil pwogrè sou dosye e liy avyon Sunrise an Ayiti e m vle mete yon bagay klè m pa vle pou moun panse ke mwen menm m ap kraze biznis pèsòn moun e pa entansyon Rod Joseph. Nou pa la pou nou kraze biznis pèsòn moun. Men nou la pou nou asire ke tout moun genyen opòtinite an Ayiti. E m ap di nou ke mesye Philippe Bayard te kontakte mwen yè swa trè ta. E jodi a la nou pral fè swivi. E sou dosye Sunrise an Ayiti. E gouvènman Ayiti a reponn trè pozitif de sa k ap, de travay ke n ap fè. Nou pa la pou nou kraze biznis pèsòn moun. Nou pa la pou nou pou nou elimine biznis moun an Ayiti. Dayè nou bezwen plis biznis. Men fason biznis fèt an Ayiti, fò ke nou batay pou afè monopolizasyon an pou sa fini. E m pral tande òdonans mesye Philippe Bayard, nou pral pale, nou pral diskite, paske li ekri mwen prè de 11 è di swa, e pou nou kapab antre nan poupale, nou pral fè poupale a, jodi a la, e. Ankò, se la pou nou kòmanse travay pou nou, pou sa nou kwè, paske Ayiti se pou nou. M ap vini pou Digicel, lè nou fin rezoud pwoblèm avyon sa la, e m pral vin pou Digicel. E ankò, konpayi ki genyen dosye e ki genyen sa nou rele Switch Tower ki pèmèt Digicel opere an Ayiti a, m gen email m resevwa ke m pral nan pou pale avè yo, m prale California. M pral California pou ke mwen menm pou m chita avèk konpayi ki gen switch, Switch Tower a, nou menm pou moun ki pa nan domèn nan ou pap konnen, se konpayi ki bay Digicel aksè pou li fè apèl entènasyonal, pou li konekte e n pral bay Digicel, lè nou fin rezoud pwoblèm avyon sa a, n ap ba Digicel 30 jou. Depi Digicel pa chanje pratik li, n ap ouvè, pou leta ayisyen ouvè mache a pou lòt konpayi telefòn antre. E la, konpayi, gen yon lòt rezo ki Meksik, e 2 konpayi sa yo ki pèmèt Digicel ka opere nan Amerik Latin nan, n ap mande pou yo fèmen yo, pou yo koupe tout biznis avèk Digicel paske Digicel ap fè yon kanpay abitrè e la se sa l ap fè. Mwen m ap di nou sa, m pa di nou m ap vin chanje Ayiti, m pa kapab. Men m ba w garanti. Mwen menm avè efò m ap antame la Ozetazini, depi nèg yo gen ofis Ozetazini, avè pouvwa pèp sa genyen la nan men l la, n ap fè yo mache selon lalwa.